Mwen, non pa m se Emmanuela Cadet. M gen 23 an. Kòman w rele? Emmanuela. Cadet. Cadet, m gen 23 an, m gen 3 timoun. E la, depi sou premye ti bit la, e la m te ye. Men m t ap viv avèk papa yo, wi. Papa yo vin al jwenn papa l. Kounye a e mwen ak timoun yo sèlman ki dòmi la akoz de tire a ki fè m desann anba nan ravin nan. Ki fè m pa dòmi, m pa toujou dòmi la. Men apre sa, bagay yo pa bon pou mwen. Sa k fè m plis moute la avè nou e pou yo, tankou pou nou ka wè la. Epi pou nou fè sa n ap fè a, epi pou nou ka bay. Ou di ou gen 3 timoun, 3 timoun sa yo èske se avèk yon sèl papa ou fè yo? Non, 2 pou yon papa, lòt la pou yon jenòm ki rete nan Siko. Jenòm sa ke ou gen pitit ansanm avè a, fè yon ti pale nou de li, kisa l fè kòm aktivite? Moto l genyen, apre sa m pa konn. M konnen l gen moto, apre m pa konnen l ankò non. Apre sa lòt papa lòt 2 timoun yo, e mason l fè, yon lè konsa l travay. Lè l jwenn. Emmanuela Cadet gen 23 zan, li gentan gen 3 pitit. Di nou a ki laj ou te fè premye a? M te fè premye a a 16 an. Ou te lekòl? Wi. Nan ki nivo ou rive? Uityèm. Uityèm. E kote manman w avèk papa w? Papa m mouri, sèl manman m ki la. Men m pa konn kote l rete pou le moman kounye a non. Sa k pase ou pa pale avèk li, nou pa an amoni? Mwen pale avè l wi. Nou, lè nou, m te rete Pòtay Sen Jozèf, li te nan zòn nan tou akoz bandi vin pran zòn nan. Manman m te vin ret Dèlma, m te konnen l te ret Dèlma apre sa, li vin kite Dèlma. M pa konn kote l rete kounye a non. Se konbyen pitit manman w ak papa w genyen? Manman m gen 4 pitit, men e sèl mwen l fè a papa m. E ou menm? Apre ou fin fè 3 timoun sa yo, kisa w fè kòm aktivite pou w kapab pran swen tèt ou, pran swen timoun yo? M te konn jere m wi, men tankou lè m gen kòb la, m chache yon aktivite m fè avè l, men akoz mwen e ladan l m ap pran bay timoun yo, chak lè m fè l, li kraze, e m tou kanpe la. Kisa w te konn fè konsa? M te konn fè pen a manba a, apre sa m te vin fè fritay, m pa fè ankò non. Konbyen tan ou gen depi w pa fè aktivite sa yo? M mèt di 2 zan, paske ti gason m nan e 2 zan li gen. Alò, nan kay nou wè nou ou ye la, se la w abite? Wi, e la m rete wi. Moun ki bò w ye? Papa m se moun Jeremi, men m poko al Jeremi non. E manman w? Manman m se moun Jakmèl, m poko al la tou. E ou menm, ki bò w fèt menm? Pòtay Sen Jozèf. E depi kilè w ap viv la nan espas ke ou ye a? M pral gen 4 an depi m la wi. Men ou pral gen 4 an, sè ke ou potko gen 3 timoun yo, men nan tan sa yo, ou te toujou rete la, men poukisa ou te oblije al fè lòt timoun ankò, tandiske lavi a di pou ou? Ah, ou konnen. E sèl mwen menm m pa gen, e konsa l vini, m pran l konsa tou. Èske se nan chache lavi pou timoun yo ki fè ke ou vin arive tonbe nan sa ankò? Èske se nan chache lavi pou timoun yo? Wi. Papa yo pa t ap travay. M ap chache. Kounye a nan chache lavi epi kounye a ou vin arive pran yon lòt timoun. Wi. Alò, èske kounye a la, èd papa dènye timoun nan ou gen la, li reponn avèk bezwen lòt de timoun yo? Non. Li bay timoun nan sèlman. Alò, kay sa w ap viv la, èske se pou ou li ye, èske se anfème nou fème tè a oubyen achte nou achte tè sa? Non, tè a se pou yon kouzen papa timoun yo. Kounye a, e de li ye, gen youn ki dèyè a, li poko bati non. Kounye a, li te vin fè baryè a la. E kounye a, li di konsa, l ap ba nou sa, sa dèyè a la, li pral mete blòk sou li, epi nou menm la, sa, e sa k pou nou, li tou ba nou sa wi. Alò mwen gen kouchèt bò kote w la. E timoun nan ki laj li ye? On bebe li ye toujou? Wi, 2 mwa l genyen wi. 2 mwa. Jodi a nan chèche lavi, e ou konnen chèche lavi ka detwi lavi, èske kounye a ou prè pou w toujou al nan relasyon pou sa ta rive pou ta vin pou lòt timoun? Ki mwayen ou fè pou sa pa ta rive? M ap chache jere, m pral pran, yo di m pou m pran planin pou sa paske M te pran planin oparavan, planin nan pa fè m byen, l ap fè san vide sou mwen, m te vin rete m pa pran l ankò. Kounye a la, yo di m mèt se mis ki te ban m planin nan, li di m refè l ankò epi m ap, l ap bay mwen. Antanke yon jèn 23 zan, ou gen 3 timoun, e ou pa gen aktivite pou fè, ou pa wè anwo, ou pa wè anba, kounye a kisa w di tèt ou menm? M pa di tèt mwen anyen non, m jis rete m ap swiv. Malgre ou gen 3 timoun, ou 23 zan, ou pa ta renmen tounen lekòl? Wi. Poukisa ou ta renmen tounen lekòl? M ta renmen tounen lekòl.